Kisa? Kiyès ki yon goudonè? Ebyen, se yon otonòm, envestisè, yon imobilyè, e ki pa yon moun ki fèt ak yon kiyè an nò nan diyò li, oubyen yon leve jwenn. M pa pale n de lwa non. Wi, m ap dikte yo de yon moun ki kwè nan agrikilti, ki pa yon egriti. Yon moun ki kwè nan travay, pa tout tan k vle w bay, bay, bay. Nou deja konnen pa gen moun ki rive lwen sèl. Ou ka rive vit sèl, men pa lwen. Kolòn ap toujou bat frè. Tankou inifye w. Jan sa bèl. Lè match la tanmen ni lè Ayiti bay 3 gòl a 2 nou pot viktwa. Se pa nan fòfè. Piti piti zwazo fè nich li, met men nan pat la, si w vle jwenn pa w la. Men, gen règleman, gen kòmandman, kot nèg yo, gen maat, aswiv, lakay pou rive G, men 10 dòz toujou, wi, 10 etap, 10 a, like, abone, pataje, m pral kase met nan vi w. Goudone gòl! Bon, kòm premyè dòz, pran egzanp sou mwen, pou m te konn danse, te fè zanmi ak dansè, mache nan pwogram friz nèg, e plede gade videyo sou dans. Se konsa l te li ye, si w vle reyisi, se fè zanmi ak moun ki akonpli, aprann fwote ak moun rich, swiv venkè yo, e deside pou yon goudonè, he, gòl la, se kreye yon eritaj, koz dwe gen lavi menm aprè lanmò. Fouye sa. Ha, n al pou 2! Dezyèm dòz, aprann byen imite. Wi, m ap repete tèt mwen, byen imite. Kidonk, m pa di w tounen yon fotokopi. Pa gen moun ki idantik. Met pwòp epis pa w, fè sakrifis, bay pwòp gou pa w, vini ak pwòp ou menm. Alò, mo a se, se pou inik, pa idantik. Men, ilimite pa inyoran. Men li! Gad jan m met pwen sou zi w. An palan de li, chèche sav moun rich yo. Konsa, ann vanse sou twazyèm dòz aliman manje. Wi, ha! Grangou a fòk li egzose, sispann manje tchaw, fritay gen lè l. Men, kanpe m fridodòy la, koz kò gide pa espri a. Konprann mwen. Men, gen yon lè, kò a va sispann reponn a lapèl. Lè sa, motè a an bès, depatcha menm. Tout sa pou m di w, egzèsis, byen alimante w. E pi enpòtan, kenbe mantal la file ak liv, konvèsasyon e meditasyon. Branche w! O, si w fèk branche, nou sot pale de eritaj. Konn byen imite e fè ansòt kò w mache ak espri w. Menm jan sa w ap panse, w ap di, dwe sa w ap fè. Règleman Big Man, sa w di woman, ret grangou ki fè ann atake pou katriyèm dòz. Katriyèm dòz ki se chak jou, chak tou. Menm si w tande chak jou pot non pa l, men alabaz, konnen avan tou li se yon jou. Leve bonè, kanpe bonè w, fè spò, sipòte kò w, met nan tèt, kage de twa bon lèt, al tande bò tèt. Awè, fokis sou lajan, koz yon jou anplis, sou laj la. Wi, chak jou ka chak tou! Sispann mize sou lèzondi, di yo frik! Ha! Men yon lòt dòz, ou mèt kwè se senk! Senkyèm dòz, direksyon. Ha! Keseswa ou pran agoch, mwen pran adwat, chak moun bay pri yo vle. Mwen tande vwazen an k ap di li pran chimen vè lorizon. Ebyen, m pral pale fò pou m di orizon pa yon destinasyon, koz tout kous gen pwen depa e pwen darive. Pa gen youn ki pa kòmanse pazapa. Si w pa gen yon sanit belè sou kont ou, ou pa ka rete toudenkou fè Ipolit san w pa pase nan Kristòf. Konprann mwen? Awè! Goudonè gòl yo! Direksyon dwe gen bout li. Kidonk, se pa t janm jiskobou, se jiskibò. Di l! Koz nou reyèl pa bò isi. Se pye w, kawotchou w ki mennen chimen w. Bon! Sizyèm dòz. Jefò. Ha! Mwen konnen mo sila parèt twò fò pou kèk moun, paske gen nan nou ki swete jwenn li vit e konnya. Men podyab, se kreyativite w, anvi w ak entèlèk ou ki ajoute sou karaktè w k ap ba w lajan, richès, siksè, sante e menm kontantman. Jefò fò fò. Ha! Pa kite yon jou pase san w pa aji pou w rive jwi. Rezilta a la ti mesye, sa n ap tann? Mwen santi n ba, men leve vwa n, fè tande n. Wi, fè plis efò, n a jwenn akò. Jefò! Hehe! Setyèm dòz! Sa sakre! Ebyen, tankou li, mo a se kreyatè. Pa gen plis ke de bagay ou dwe konn fè sou planèt sa ke konn kreye ak konn vann. Men premye a pi enpòtan ke dezyèm nan, dezyèm nan mwens enpòtan ke premye a. Men toulède enpòtan nan sans pa yo la. A wè, pran egzanp Sitadèl. Kreyatè l ret plis nan memwa n ke lòt gran yo, paske gen prèv. Konsa tou, papa m jwenn respè l jis nan tè, koz mwen se prèv kouy li, galantri l ak mannèv li, e menm odas li te otòp. Pou jan m tande manman m te bèl, bòn ak gran fanm. Aprann kreye, tande medam e mesye, ou pa wè papa n, gad tit ki plis sanble l, Kreyatè. A wè, uityèm dòz, eksperyans. Wi, met sou pa Boukman, rive nan Desalin, abouti sou ou, travèse nan jenerasin ou. Enben, nou sanlè di, se pou tèt mwen m ap pale, enben, ankò, m vle di n, eksperyans toujou pèsonèl. Solisyon l, se pa janm dekouraje. Menm si ou tande yo gen Senyè, nou gen Bondye. Yo gen Sentespri, nou gen lwa. Yo gen atitid, nou gen karaktè. Yo gen koutim, well, nou gen koutim ak prensip. Yo pou vèti ak sajès, men nou, nou pou pwovèb ak dikton. Vèti e sajès tou. Ha! Yo gen, ha! Nou konprann koz n ap viv. Nou se moun, e tout moun se moun. N ap eksperyanse lavi, eksperyanse lanmò, e gen k ap menm rive eksperyanse reviv sa l pa t eksperyanse. E sa se pou lavi. Tou nèf. Rekonesan. Ha! Aprann konprann sa. Koz se sèl choz ki pa gen memwa. Epòk byen mèb la pase. Men, genlè se pou kèk. Ha! Lavi a se yon jwèt. He! Tcheke nan vètyè! An lagan, se sakrifye enpe sòlda pou pran peyi a sou kontwòl. Men, rekonèt pwen fò w ak pwen fèb ou. Konsa, w a konn lè pou aji. Rekonesans, konesans, nesans, sans. Men, èske ou byen pran sans toulè kat mo nan grenn mo sila sa a, rekonesans? Sans lan, se sa n te fè pou mwen, m ap fè pou nou la. Wi, vrè sans nesans an m, se peye w pou konesans ou te ban m, paske m rekonesan. Mari Terèz, ha ha! Spesyal dizyèm dòz. Wi, spesyalize w nan de ou twa bagay, koz poko konn kot dlo pase li antre nan kokoye. Si sa pa metye w, omwen ou pap sot sèch. Pa gen jou pou kite pase bway san ou pa mete w ajou nan yon bagay. Konsa, mwen fè l. Wi, mwen se yon frè ki egal ak lib. Konprann, jis fè l. Ki mele w ak koulè w, lede w, manyè w, zafè w, ak kè w, jis fè w! Nou chak spesyal. E se lè ou spesyalize w nan kèk bagay, yonn p ap janm sifi. Spesyalize nan plizyè bagay, konsa w a reyisi. Goudonè gòl! Ha ha! Ekstra dòz kòm degi. M ap pito wete chapo m pou sa k vin avan m e deside gide sa k ap vin aprè m. Kout kone pou Nemours, Master G, Sisto, Langichèt, Bisent, Emerant, lafanmi, zanmi pwòch kou lwen, sa k janbe anvan m janbe, fò m konble. Yo, pitit prevwa m yo, papa pa la. Goudonè gòl!